Mon seul appui, seul ami céleste, Jésus seul, Jésus seul. Les ans s'en vont, cet ami me reste. Jésus seul, Jésus seul. Cet ami connaît mes alarmes, son amour guérit ma douleur. Sa main essuie toutes mes larmes. Doux Sauveur, doux Sauveur, dans le danger toujours il me garde. Jésus seul, Jésus seul, dans mes soucis à lui je regarde. Jésus seul, Jésus seul, cet ami connaît mes alarmes, son amour guérit ma douleur. Sa main essuie toutes mes larmes. Doux Sauveur, doux Sauveur, tout mon désir, c'est de le connaître. Jésus seul, Jésus seul, et que sa paix remplisse mon être. Jésus seul, Jésus seul, cet ami connaît mes alarmes, son amour guérit ma douleur, sa main essuie toutes mes larmes. Doux Sauveur, doux Sauveur, dans le danger toujours il me garde. Jésus seul, Jésus seul, dans mes soucis, à lui je regarde. Jésus seul, Jésus seul, cet ami connaît mes alarmes, son amour guérit ma douleur, sa main essuie toutes mes larmes. Doux Sauveur, doux Sauveur, tout mon désir, c'est de le connaître. Jésus seul, Jésus seul, et que sa paix remplisse mon être. Jésus seul, Jésus seul, cet ami connaît mes alarmes, son amour guérit ma douleur, sa main essuie toutes mes larmes. Doux Sauveur, doux Sauveur. Dieu tout-puissant, merveilleux, admirable, Grand Dieu, créateur de tout ce qui existe, Papa nou ki nan syèl la, Bondye nou, atravè Jezikri, nou apwoche nan prezans ou, Pè, nou di w mèsi, nou beni non w, e nou glorifye w, nou di konbyen ou gran, konbyen ou mèveye. Nou fè lwanj pou ou menm, pou grandè w, pou mèvèy ou, pou pwisans ou, pou otorite w. Nou louwe w pour tes multiples bienfaits, nous te louons pour tes hauts faits. Nous te louons selon l'immensité de ta grandeur, nous te louons dans l'étendue où éclate ta puissance, car les cieux racontent ta gloire et l'étendue manifeste l'œuvre de tes mains. Oh, zèv ou yo demontre grandè, zèv ou yo montre pwisans e otorite w. Ou se sila ki fixe limite à la mer, qui fixe limite aux étoiles, les astres brillants. Ou plase yo kote yo ye, ou se Bondye ki veye nou, ki pran swen nou. Ou se Bondye ki pouvwa a bezwen nou yo, nou di w mèsi pou sa, nou glorifye w. Merci pour la vie, Seigneur. Merci pour l'être et le mouvement que nous avons. Merci pour ce cadeau si précieux qu'est le réveil, notre Dieu, e ke nou gen posibilite pou nou wè on lòt jou ankò. Nou di w mèsi, mèsi paske bonte ou yo ak konpasyon yo, yo pa a tèm, yo pa ekspire, yo renouvle pou nou lòt fwa ankò. Nou di w mèsi e nou koube byen ba devan w nan non Jezikri, kouvri avèk Jezikri, kouvri avèk san ki te koule sou bwa Kalvè. Nou vin pwostène devan w pou nou ofri a ou menm yon sakrifis de remèsiman, pou nou ofri a ou menm adorasyon ke ou menm sèl merite. Nou deklare, nou pwoklame, nanm nou admèt e bouch nou konfese que toi seul es saint, toi seul es grand, toi seul es digne de nos louanges, Seigneur notre Dieu. Menm jan zanj yo t ap kriye paske pa t gen moun ki pou ouvri liv yo, e gen vwa ki te pale ki di, oui, l'agneau qui a été immolé, il fut trouvé digne d'ouvrir le livre. E yo t ap chante, yo te pwostène fas kont tè pou yo te adore l'agneau immolé qui est glorifié, l'agneau ressuscité, pou yo te ofri lwanj a ou menm. Sa vle di ke w se Dye. Nou adore w, Pè, nou adore w, nou adore w. Wi, ou sen, ou mèveye, ou san parèy. À toi la gloire, la puissance, l'honneur, la majesté, l'autorité, trône et dignité dès maintenant et à jamais, car tu es Dieu au-dessus de toute la terre. Nou beni w e nou adore w, Senyè, e nou apwoche, nou konfese zanmi fidèl sa a ke n genyen, zanmi sa a ki seche dlo nou nan zye nou yo, zanmi sa a ki konnen enkyetid nou yo, zanmi sa a ki konnen pè nou yo, zanmi sa a ki toujou prè pou defann nou nan danje, nou apwoche kote w, Senyè, nou remèt tout entre tes mains, car tu es l'ami fidèle, l'ami sincère, sila ki p ap janm trayi nou. Nou ka gen de konfidan, nou ka gen de moun, gen bagay ki pase, nou rakonte yo, nou konprann ke se yon sekrè ke nou konfye a yo menm, e nou tande pawòl la ap divilge, pawòl la tout kote. Men Senyè, tu es l'ami fidèle, lè n apwoche kote w, ke nou pote sa ki byen, ke nou pote sa ki mal, ke nou pote fot nou yo, ke nou pote peche nou yo, ke nou pote reyisit nou yo, ke nou pote eksplwa nou yo, notre Dieu, ba ou, ou pa pran yo, ou pa divilge yo, ou pa livre yo à notre ennemi, à nos ennemis, notre Dieu et Père Tout-Puissant. Lè nou rakonte w reyisit nou yo, lè nou rakonte w, lè nou vin pote lwanj ba ou, Senyè, oh, ou pa fè jalouzi antanke zanmi nou, Senyè. Gen zanmi ka kote nou reyisit nou ka koz jalouzi pou yo e yo ka travay pou destriksyon nou. Men nou di w mèsi paske nou pa jwenn nan ou menm kalite zanmi sa a, Senyè, paske sa n jwenn nan ou menm, se sa ke latè p ap janm kapab ban nou, se sa ke anyen, pèsonn p ap kapab egale w ni konpare avè w, Senyè, paske nou jwenn nan ou menm lè dlo nan zye nou ou seche l, notre Dieu. Konbyen fwa nou gen dlo nan zye, n al kot yon moun pou ede nou jwenn konsolasyon, olye pou ede nou, olye pou konsole nou, dèfwa yo konn ogmante, notre Dieu, sou soufrans lan, yo konn ogmante sou doulè la. Men béni sois-tu, Père Tout-Puissant, lè nou vin kote w ak dlo nan zye nou, Senyè, jan otè kantik la di, son amour guérit ma douleur, sa main essuie toutes mes larmes. Lè nou vin kote w avèk doulè nou yo, lè nou vin kote w avèk lam nou yo, ke doulè nou yo se te akoz de sa nou fè ki mal, ki fè nou konn konnen des moments de douleur. Lè nou vin kote w, ou pa repwoche. nou, notre Dieu. Ou pale avèk nou, ou montre n kòman pou n sòti. Lè nou rekonèt ke se nou k tonbe, lè nou rekonèt ke n peche, ou fè nou gras, ou padone nou, ou releve nou, ou restore nou, Seyè notre Dieu, e ou montre nou lavwa dwat pou n pa retonbe nan menm sitiyasyon an ankò. Mèsi paske se kalite zanmi sa a ke w ye, Senyè. Tout dezi ki nan kè nou se pou n konnen w. Tout dezi ki nan kè nou se pou n fè volonte w. Tout dezi ki nan kè nou, Senyè, se pou nou rantre nan destine ke w gen pou nou menm nan, Senyè. Tout dezi ki nan kè nou, Senyè, se konnen w, non sèlman ke w se Bondye k ka fè, men pou n konnen kiyès ke w ye. E lè nou konnen kiyès ke w ye, lè nou gen revelasyon plèn e antyè de ta pèsòn, de qui tu es, Père, nou p ap mache nan lakrent, nou p ap mache nan lapè, nou p ap mache, notre Dieu, nan mansonj ènmi an, paske w te deja di nou ke le diable est père du mensonge, il y a aucune vérité en lui. Ebyen, gen anpil bagay, notre Dieu, nou plenyen pou yo, se de manti ke nou kite o domine sou lavi nou, paske w te deja fè n konnen sa deja. Ou fè n konnen ke le voleur est venu pour égorger, tuer et détruire. Mais toi, le bon berger, tu es venu afin que tes brebis aient la vie. E piske nou se mouton nan patiraj ou, piske nou se twoupo lakay ou, Senyè, nou konnen ke nou gen lavi e lavi an abondans, car tu t'es donné en rançon afin que nous ayons la vie, e nou pwoklame lavi sou lavi nou, Seyè, notre Dieu. A tout sila ke lavi, notre Dieu, ap pote dekourajman, lavi fè yo deprime, lavi fè yo santi ke yo pa vo lapèn pou yo kontinye avanse ankò, n ap mande w, piske ou se le bon berger ki bay lavi, e piske ou se lavi, paske w te deklare, Je suis le chemin, la vérité et la vie, ke lavi rantre nan lavi pitit ou yo, ke lavi rantre nan lavi tout sila yo ki deklare ke w se Bondye, ke lavi rantre jodi a, Senyè, ke lavi rantre nan abilite ki mouri yo, ke lavi rantre nan talan ke w te ban nou yo, notre Dieu, ki pa itilize, ki nan yon kwen, notre Dieu, ki sanse prè ap fini, ke lavi rantre, menm jan devan le tombeau de Lazare, lè w te òdone, ou te di, Lazare, sors du tombeau, Lazare pa ta ka pa sòti, lavi pa ta ka pa rantre, lanmò pa ta ka pa kouri, car Jésus a parlé. Ebyen, Senyè, devan tout sa ki mouri nan lavi nou e ki selon volonte w pa ta dwe mouri, nou priye ke lavi kapab rantre, notre Dieu, lavi tout sila yo ki pèdi gou a lavi akoz de yon maladi, akoz de yon dyagnostik, akoz de yon enbalans òmonal, akoz, notre Dieu, kèlkeswa pwoblèm sikolojik, psichik ki ta fè yo pa anvi viv, ki rann yo depresif, nou priye ke lavi rantre, piske ou se lavi, Jezi, rantre, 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 alelouya, rantre, ke lavi rantre, ke lavi rantre nan fanmi yo, kote divòs parèt, notre Dieu, pou l mete yon tèm, ènmi an kòmanse ap travay, ènmi an kòmanse ap prepare pou l al fè rejwisans, pou l al fè gran bwi, pou l al di sa l te panse a, sa l te planifye a rive. Twòp moun ap tann ke se sa k rive, ke lavi rantre, ke lavi rantre, ke lavi rantre, ke lavi rantre, ke lavi rantre. Menm jan lavi te rantre nan kè lanfan pwodig lè l te rann li, li nan yon sitiyasyon, li di, sèvitè kay papa mwen ap manje mye, gade m ap gade kochon, mwen pa ka menm manje manje yo, paske se tankou se mouri yo te mouri. E menm papa a te deklare lè l wè l, pitit mwen an te mouri, men kounye a l gen lavi. Ebyen, Senyè, kèlkeswa moun ki egziste men ki p ap viv, ki santi yo p ap viv, nou priye ke lavi rantre nan yo, ke lavi rantre nan yo, ke lavi rantre nan yo. Gen de moun ki nan de sitiyasyon, de relasyon, de asosyasyon, yo santi yo p ap viv, yo santi yo se de mò vivan ke yo ye. Nou priye ke lavi, Jezi lavi, rantre, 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 etabli w, enstore w. Enstale yo nan lavi yo, Pè Toupwisan, afen ke yo kapab viv e rantre, ke lavi rantre, ke lavi rantre. Genyen akoz de yon erè, yon fot di pase, akoz de pase yo, yo santi yo p ap viv, yo santi yo pa egziste. Ke lavi rantre. Ke lavi rantre, ke lavi rantre. Ke yo kapab rantre nan la plenitid de sa ke w prepare pou yo a, Senyè. Gen moun akoz de oubli, akoz de desepsyon yon moun fè yo, akoz de atant yo ki desi, yo santi yo p ap viv ankò, Senyè. Yo santi ke si yo ta mouri, li te ka mye pou yo. Nou priye an se jou ke lavi rantre, ke lavi rantre, menm jan w te kanpe, w te pale, ou te di a Lazare, sors du tombeau. Ebyen, kanpe e pale nan lavi pitit ou yo, Senyè. E tout sa ki mouri, ki dwe vivan, ki dwe ap fonksyone, Pè, ke ou pale e lavi rantre. Sa yo ki gen dè zògàn ki defayan, ke l te ren, ke l te poumon, ke l te pankreya, ke l te kè, kèlke sèvo, kèlkeswa kote, notre Dieu, ke medsen di ke ògàn sa yo pa fonksyone, ke lavi rantre. Pou Lazare, tout ògàn te gentan shut down. Pou Lazare, pa t gen ògàn ki t ap fonksyone ankò. Men ou te kanpe, ou pale. Lè w pase yon lòd, pa gen fòs ki kapab reziste avè l. Pase yon lòd pou pitit ou yo jodi a, Senyè, ke lavi rantre, ke lavi rantre. Gen anpil ki egziste, gen anpil ki la, k ap mache, men yo pa santi ke yo ap viv, rèv yo mouri, pwojè yo mouri, o, objektif ke yo te fikse yo mouri, Pè, men ke lavi rantre. Bay lavi a tout sa ki dwe gen lavi selon ta volonte. Bay lavi a tout sa ki dwe gen lavi selon la volonte. Gen de bagay ki kanpe la, ki vivan, ki egziste nan nou, ki pa ta dwe, notre Dieu. Vye tanperaman yo, vye panse yo, vye jalouzi, vye ògèy, mansonj, vye nè a flè de po yo, ke yo kapab etenn, ke yo kapab disparèt, men ke lajwa, lapè, labonte, lapasyans, labenignite, self-control, notre Dieu, renmen, notre Dieu, padon, ke yo kapab gen lavi, ke yo kapab vivan nan lavi nou, Senyè, e pou nou montre a tout lòt yo ki dekouraje, ke gen lavi nan ou. Pa gen lavi lòt kote, ke lavi rantre nan peyi nou, Senyè. Jezi, ke ou se ou menm ki lavi, fè yo antre triyonfal nan peyi sa, notre Dieu. Manifeste ta gloire, manifeste ta puissance, notre Dieu, en renversant tout sa ki dwe ranvèse e etabli tout sa ki dwe etabli nan peyi nou. Ke lavi rantre nan peyi n ap viv la, notre Dieu. Ke lavi rantre, ke lavi rantre, ke lavi rantre, notre Dieu. Ke sentespri de mò kapab ale lwen de nou, notre Dieu, e ke lavi rantre, ke lavi rantre, notre Dieu. Kache nou, bare nou e kouvri nou sous l'ombre de tes ailes. Paske a tes pieds, se la ke nou gen lavi, Senyè. Pa gen lòt kote ki gen lavi ke nan prezans ou. Pa gen lòt kote ki garanti nou lavi etènèl ke konnen kiyès ke w ye. Se sa ou menm ou te deklare, Jezi. La vie éternelle, c'est qu'ils te connaissent, toi, le seul vrai Dieu, et celui que tu as envoyé. Ebyen, Senyè, pou nou gen lavi etènèl e lavi fizik, notre Dieu, pou li viv, pou nou viv byen, nou dwe rekonèt, nou dwe konnen ke w se Bondye, e nou dwe admèt ke Jésus est le Messie, le Christ, celui qui était venu pour nous sauver de la malédiction du péché. Senyè, se sa ke nou konnen, se sa ke nou kwè, se sa ke nou deklare, se konfesyon de fwa nou sa. Ke lavi rantre pandan jounen sa. Ke lavi rantre, ke lavi rantre. Tout sila yo, notre Dieu, ki gen de defi, ki gen de deadline, ki di ke yo pa konn sa yo pral fè, ke lavi rantre. Lè ou vini, pwisans Satan brize. Lè lavi rantre, notre Dieu, tenèb yo va disipe, dlo nan zye yo va siye, kè kase yo va chanje, transfòme, paske kote ou parèt, kote ou rantre, bagay yo pa rete menm jan. Pè, nou beni non ou, nou glorifye ou e nou egzalte non ou. Nous te prions ainsi au nom de Jésus-Christ, notre Sauveur. Amen et amen. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Yo voye fè chèche Jezi nan Jan 11 ke nou li istwa la. Lè Jezi pran desizyon l parèt, tout était fini. Pou les sœurs de Lazare, pou tout moun ki te nan zòn nan, nan vwazinaj la, tout était fini, paske yo di depi 4 jou li mouri, li santi, sa vle di tout était fini, tout était fini pou yo menm. M pa konnen gen de sitiyasyon ke w ap travèse, ke mwen avè w nou travèse, se kòmsi tout bagay fini. Tout pòt fèmen, pa gen mwayen de pase, pa gen mwayen pou n sòti, se ke sitiyasyon an tèlman deteryore, nou pa konnen, pa gen anyen ankò, pa gen ankenn espwa. Men beni swa Jezi. Bondye ke nou kwè nan li a, n ap sèvi a, li ale odela de fwa, dèfwa de menm dout nou yo. Pandan ke tout moun yo t ap di ke sitiyasyon an gate, Laza santi, depi 4 jou l mouri, menm sè l yo te di si w te la sa pa ta rive. Li jis di yo, èske m pa di nou si nou kwè n ap wè laglwa de Dye? E yo pa t konn ke Jezi se rezirèksyon e se lavi ke l ye. Lèse m di w, sitiyasyon w nan kapab parèt dezespere pou se ki pa gen lafwa, sitiyasyon an kapab parèt gate e santi, se toutotan ke Jezi poko parèt ladan l. Sa ki bèl la, Jezi parèt devan le tombeau Lazare, li pwononse non Lazare, li pwononse l. Li rele Lazare par son nom. Li di Lazare paske Lazare te konnen l e l te konnen Lazare tou. Li rele Lazare par son nom, li di Lazare, sors. Sa pou konprann, langaj pou l di sors. Jezi pa menm pale, li pa di sèvo, li pa di kè, li pa di poumon, li pa di fwa, li pa di pye, li pa di men, li pa di tèt, li òdone a Lazare. Tout Lazare menm, tout Lazare, tout sa ki te mouri, tout sa ki te gentan gate, tout sa ki pa t gen vi nan yo, Jezi di, Lazare, sors du tombeau. Li pa t di ke lavi rantre, li pa di ke kè bat, li pa di poumon bat, li jis kanpe, li di, Lazare, sors du tombeau. Paske li entime lòd, se pou tout ògàn yo, depi nan pwent cheve jiska la plant dè pye, se pou tout ògàn yo ranmase karaktè yo, se pou tout ògàn yo fonksyone e ke Lazare kapab sòti. Sa ki byen, se ke Lazare sòti avèk twal yo vlope l, pou moun yo pa di se yon lòt moun ki leve, men pou yo rann yo kont efektivman ke se Lazare ki te sòti nan tonbo a. Ke lavi rantre, ke Jezi pwononse yon pawòl. M pa konnen konbyen tan ou santi ou gen lè men, lè pye liye. M pa konnen konbyen tan ou santi ke lespri ou liye. M pa konnen konbyen tan ke ou santi ou p ap viv. Ke Jezi nan pouvwa l, nan otorite l jodi a, pase lòd e rele w pa non e di w sòti nan sitiyasyon ke w ye a, sòti nan mòd de vi de mò ke w ap mennen an, sòti de eta depresif ke w ye a, sòti de eta denkyetid ke w ap viv la, sòti anba grif maladi sa ki paralize w la, sòti e ke lavi rantre e ke w viv, ou temwanye la grandeur de Dieu. Ke Jezi pase lòd a nanm ou, a lespri ou ki gen lontan depi l mouri, ou pa ka priye, ou pa ka adore, ou pa ka li labib, ou vin tèlman toutan an kolè. Pwoblèm nan se pa yon pwoblèm de tanperaman, se yon pwoblèm espirityèl ke l ye. Ke Jezi fè nanm ou sòti de somèy sa ke l ye a, ke Jezi reveye lespri w, ke lavi rantre nan nanm ou, ke lavi rantre nan kè w, ke lavi rantre nan lespri w, ke lavi rantre nan tout ou menm, kò, nanm e espri. Menm jan l te pase lòd, li te di Laza sò, ke l pase yon lòd jodi a, e di w sòti nan sitiyasyon ki mare w la, sitiyasyon ki bloke w la, ke l fè w sòti. E ke lavi rantre nan lavi w. Bondye beni w. Bonne journée dans le Seigneur et garde les yeux fixés sur Dieu. Il est source de vie, de paix, de joie et de vrai bonheur. Je chanterai ton grand amour, l'hiver, l'été, la nuit, le jour. Car cet amour est éternel, si grand et pourtant si réel, si grand et pourtant si réel, toujours, toujours, je chanterai ton grand amour, toujours, toujours, je chanterai ton grand amour. Je chanterai dès le matin, quand tout est clair sur mon chemin. Je veux aussi chanter le soir, quand la nuit vient, quand tout est noir, quand la nuit vient, quand tout est noir, toujours, toujours, je veux chanter ton grand amour. Toujours,. Toujours je veux chanter ton grand amour. Je veux chanter sans me lasser. Tu m'as aimé, toi bon berger. J'ai pleuré, tu m'as consolé. J'étais perdu, tu m'as trouvé. J'étais perdu, tu m'as trouvé. Toujours, toujours, je chanterai ton grand amour. Toujours, toujours, je chanterai ton grand amour. Je veux chanter sans me lasser. Tu m'as aimé, toi bon berger. J'ai pleuré, tu m'as consolé. J'étais perdu, tu m'as trouvé. J'étais perdu, tu m'as trouvé. Toujours, toujours, je veux chanter ton grand amour. Toujours, toujours, je veux chanter ton grand amour. Je chanterai quand ton enfant est menacé de l'ouragan, car vents et flots sont mesurés et par ta main sont dirigés, et par ta main sont dirigés. Toujours, toujours, je chanterai ton grand amour. Toujours, toujours, je chanterai ton grand amour. Oui, Seigneur, nous avons un sujet de gloire, nous avons un sujet pou nou gen, pou nou selebre, pou nou chante. Nou ka chante lanmou lè n leve le maten, nou chante l a midi, nou chante l aswè, car ton amour est vrai, ton amour est éternel pour nous. Dieu Tout-Puissant, Papa nou ki nan syèl yo, nan non Jezikri, Sovè nou ak Senyè nou, nou apwoche devan ou, nou beni ou, nou egzalte ou. Oui, tu es le Dieu qui nous aime malgré nous. Ou renmen nou, notre Dieu, menm lè avan nou te konn viv jan n te pito, nou te konn viv pou tèt nou. Men sa pa t anpeche ke w renmen nou, ou tèlman renmen nou, se sa k fè w chèche nou, ou twouve nou. Nan moman de tristès, nan moman dangwas, kote te gen vid nan nou, ou chèche nou, ou konble l. Nou di w mèsi pou sa, Senyè, nou beni non w. Mèsi pou bonte ou, mèsi pou mizerikòd ou, mèsi pou konpasyon ou ki pa epwize. Mèsi paske w renouvle yo pou nou yon lòt fwa jodi a ankò, Senyè. Merci pour le souffle, merci pour l'être et le mouvement. Merci pour la vie physique que nous avons et la vie éternelle que nous avons reçue grâce au sacrifice du Calvaire. nou gen lesperans de lavi etènèl e nou gen posiblite pou nou rantre nan prezans ou, pou nou apwoche devan twòn ou. Nou di w mèsi, Senyè, malgre nos fautes, nos mankman, nos feblès, ou p ap mete nou deyò paske nou apwoche nan non Jezikri, le sacrifice parfait, li menm ki te ofri vi l an ranson pou nou. Nou apwoche, se sa k fè nou mande w lave nou, pwòpte nou e pirifye nou, e chak jou mete nou nan kondisyon, Senyè, pou n fè sèvis pou ou chak jou. Mete nou nan kondisyon, Senyè, pou nou kapab reflete glwa ou pami sila yo ki pa konnen w chak jou nan vi nou. Mete nou nan kondisyon, Senyè, pou nou kapab yon reflè de pwisans ou, de otorite ou, de bonte ou, de lanmou ou, de mizerikòd ou parmi lèzòm sur cette terre. Mete nou nan kondisyon, Senyè, afen ke lwanj nou yo, adorasyon nou, priyè nou yo kapab monte devan ou kòm yon parfum de bonne odeur. Mete nou nan kondisyon, Senyè, pou nou kapab de vrè disip, pou nou kapab de vrè anbasadè du royaume de lumière ke nou di ke nou apateni a li menm nan. Mete nou nan kondisyon, Senyè, afen ke nou kapab vrè sèl la ke w rele nou an, ou di nou se sel de la terre. Mete nou nan kondisyon pou nou briye pou ou menm, Senyè, paske w di nou se lumière du monde. Si nou rete konekte avè w, Senyè Jezi, ou menm ki se la lumière, nou va emèje, nou va bay limyè, tout notre Dieu de nou menm kapab emèje limyè, Pè Tout-Puissant, puiske ou se limyè, Senyè, e ou rele nou lumière du monde. Sa vle di ke nou dwe reflete w pandan ke nou sou tè a. Mete nou nan kondisyon, Senyè, pou nou kapab fè tout bagay sa yo, paske avèk fòs pa nou, avèk kapasite nou, nou p ap kapab, Senyè. Wi, nou vle chante lanmou, nou vle chante lanmou. Gen anpil nan nou ki pa t janm eksperimante ce qu'est l'amour vrai. Kote gen de moun ki di ke yo te renmen nou, e moun sa yo koze nou chagren, moun sa yo koze nou touman, ke sa swa paran, ke se zanmi, ke se moun ki bò kote nou, moun nou grandi avè yo, moun ki te swadizan la pou nou, yo dechire kè nou. Nou genyen, notre Dieu, des angoisses, des soucis et des douleurs ke nou ap pote, paske notre Dieu, swadizan de moun ki te renmen notre Dieu, koze nou tò, koze nou chagren, men nou apwoche nan prezans ou, nou gen yon rezon pou n chante, nou vle chante toutan, lè n dòmi, lè n leve, lè tout bagay ale byen, lè gen van ki menase nou, ede nou a sonje ke se ou menm ki dirije yo, ou gen kontwòl sou yo, nou ka chante lanmou, se akoz de lanmou ki fè w p ap kite van an kraze bak lavi nou, se akoz de lanmou ou p ap kite tanpèt la, oh, fè nou fè nofraj, se akoz de lanmou ki fè w p ap kite ènmi an triyonfe sou nou, se akoz de lanmou ki fè w padone peche nou, ou pa enpite nou salè inikite nou yo, se akoz de lanmou ki fè w bliye, ou ekate menm jan loryan elwanye de loksidan, ou elwanye de nou transgresyon nou yo, se akoz de lanmou, Seigneur notre Dieu, ki fè ke w ap padone peche nou yo, se akoz de lanmou ki fè w ap geri n de tout enfirmite nou yo, Seigneur notre Dieu. Oh, comme tu aimais Lazare et tu aimais aussi ses sœurs, se sa k fè w te tèlman lanmou te manifeste e la resurrection te fèt, Seigneur notre Dieu. Ebyen, à cause de ton amour, ou va geri n de tout enfirmite nou yo, de tout maladi nou yo, Seigneur. Ke medsen ta di gen tretman ou pa, ke medsen ta di pa gen lespwa, ke medsen ta di tout est fini, à cause de ton amour, ou kapab fè kichòy pou nou. Ou te manifeste lanmou, konpasyon e mizerikòd ou pou la veuve de Naïn, lè ou t ap mennen pitit li al antere. Ou te konprann doulè li, ou te ému de compassion. Akoz de lanmou ke w te genyen, ou te fè yo mete l atè, l te leve, l te kanpe. Se akoz de lanmou ke w te genyen nan kè w, notre Dieu. Lè tout moun t ap akile, lè tout moun t ap akize cette femme pécheresse, men lè l t ap vide dlo nan zye l yo, li te seche pye w ak cheve, li te vide pafen sou pye w, li te bo pye w, Seigneur notre Dieu. Lanmou nan kè w pou li menm, Seigneur, te fè ke stati l te chanje. Ou te di kèlkeswa kote levanjil ap preche, oh Seigneur, yo va lonmen non fanm sa. Se paske w te gen lanmou nan kè w. Lè farizyen yo te pote fanm nan, yo te kenbe an adiltè. Lè yo t ap akile l, lè yo t ap kondane l, lanmou te fè l soti nan kondanasyon. Lanmou te fè l soti nan, oh, lapidasyon ke l te pral fè fas avèk li a. Ebyen, Senyè, pou nou jodi a ki anfas avèk akizasyon, lanmou, Pè, kapab releve, oh, santans lan pou nou menm, Senyè. Lanmou kapab padone, lanmou ka retire kondanasyon ki sou pitit ou yo, Senyè. Genyen sosyete a ap kondane, genyen se fanmi k ap kondane yo, genyen se moun ke yo konnen k ap kondane yo, genyen se legliz. kote yo mache k ap kondane yo. Men n ap mande w, Pè, menm jan w te fè, ranpli damou, Senyè Jezi, ou te di l, o mwen menm tou m pa kondane w, men ale e pa peche ankò. Senyè, nou gen sètitid ke lanmou w ki te manifeste pou fanm sa a te ba l konviksyon pou l te chanje lavi l. Ebyen, Senyè, manifeste lanmou w nan lavi nou. Ranpli kè nou avèk lanmou. E anvayi kè nou avèk lanmou. Konsa nou va gen degou, nou va gen hèn pou sa ke w pa renmen. Nou va gen degou, nou va gen hèn pou le peche. Nou va gen degou, nou va gen hèn pou transgresyon, pou inikite yo. Nou va gen degou, notre Dieu, pou dezobeyisans. Anvayi kè nou avèk lanmou. Nou pa vle sèlman chante lanmou, men nou vle viv lanmou, notre Dieu. Nou vle viv lanmou pou nou konnen ke kè nou pa gen vid ke ènmi an pral antre. N ap mande w konble tout vid ki nan lavi nou, Seigneur, avèk ton amour, afin ke nou kapab vin konplè e anyen nan mond sa a p ap ebranle nou, anyen nan mond sa a p ap fè tèt nou pati, paske nou konnen ke notre Dieu, puisque le Dieu des cieux nous aime, nous n'avons rien à craindre, nous n'avons rien à avoir peur. Pa gen moun pou nou pè, notre Dieu, car tu es Dieu et tu nous aimes, et ton amour pour nous est éternel. Remplis nos cœurs de ta présence, remplis nos cœurs de ton amour, remplis nos cœurs de ton amour, Seigneur. E chak fwa nou ta ka panse pou nou fè sa ki mal, ede n sonje a lanmou ki te manifeste pou nou, e lanmou an te manifeste nan yon fason ekstraòdinè. Lanmou pou nou te lakoz ke w te soufri yon mò honte. Lanmou ou pou nou te lakoz ke w te pann sou bwa, yo te kloure men w, kloure pye w. Lanmou pou nou te aksepte ke yo te imilye w, yo te flajele w. Se paske w te tèlman renmen nou. Ebyen, chak fwa ke tantasyon vin sou nou, chak fwa ke nou ta genyen panse pou nou reponn di tak o tak, chak fwa nou gen panse pou nou ta reyaji pa rapò a yon seri de bagay moun fè nou mal, ede nou a sonje ke lanmou w pou nou te lakoz ke w te soufri. Ede nou a sonje sa e nou va chanje de konpòteman e datitid akoz de ton amour, Seigneur. Nou apwoche avèk frè nou yo, sè nou yo. Nou pa konnen nan ki stage ke maladi ke yo genyen an li ye. Nou pa konnen ki ògàn ki pa fonksyone byen. Nou pa konnen ki kote doulè la ye. Genyen ki ap complain, notre Dieu, ki gen yon doulè nan do. Yo gen yon doulè, yo fè MRI, yo fè scanner, yo fè tout kalite tès, notre Dieu. Medsen an pa ka wè kisa ki lakoz ke gen doulè sa. Men doulè la, li ensipòtab, piske do w te flajele, piske w te resevwa kout raso nan do w, e pawòl ou di nou ke pa meurtrissure ou yo, nou geri. Nou priye ke notre Dieu, à cause de ton amour, ou va touche yo, notre Dieu, e doulè sa va ale. Genyen ki gen yon migrèn kwonik, Senyè, malgre yo pran tout kalite painkiller, yo pran tout medikaman, yo mete yo nan aparèy sofistike, doktè tanto di l wè yon bagay, tanto di l pa wè l, men doulè la toujou la. Nou priye, Senyè, piske yo te kouwone w depin, fwon w te pèse, tèt ou te pèse, yo te pèse fwon ou, notre Dieu, ak kouwòn nan, li te rantre nan kràn ou. Ebyen, notre Dieu, akoz de san ki te vèse a, nou priye, ou kapab touche tout sila yo ki gen migrèn kwonik, Senyè, e ke doulè la kapab ale, paske tu t'es chargé de nos péchés, de nos souffrances, de nos iniquités, de notre honte, Senyè, ou te chaje yo a la kwa. Nou priye, Senyè, pou sila yo, Pè Toupwisan, ke medsen di yo wè mas, notre Dieu, genyen fi, notre Dieu, medsen di yo yo santi des boules, lè yo fè egzamen pou yo, notre Dieu, yo santi des mas nan sen yo, e sa twouble yo, Senyè. Genyen medsen dyagnostike, yo wè des kis, notre Dieu, nan aparèy repwodiktè yo, yo wè des mas, yo wè des boules, notre Dieu. Nou priye ke yo kapab disparèt, ke yo ale dans le précieux nom de Jésus, paske quand tu parles, Seigneur, ou te pale a figye a, piske l pa t pwodiktif, li te okipe latè initilman, ou te pale e l te seche jouk nan rasin. Ebyen, kèlkeswa sa medsen ta wè a, Pè Toupwisan, pèmèt ke nan pwochen randevou a, medsen an ka di l pa ka konprann, paske sa l te wè a, anomali ke l te wè a, li pa wè l ankò, pwogresyon ke l te wè, ke mas la t ap pran, gwosè yo te wè l la, kòman l fè shrink, nou va repete, Senyè, c'est de l'Éternel que cela est venu. Senyè, nou priye pou tout sa medsen yo di ki gen cancer, ce mal qui fait ravage, Père. Nou priye ou kapab aji puissamment. Rien n'est impossible à l'Éternel, le Dieu des cieux. Ou se Bondye ki konn geri, ou se Bondye ki te geri, ou se Bondye ki geri, e ou se Bondye ki ap toujou geri, car tu es le même hier, aujourd'hui et éternellement. Oh, lè gen soufrans, lè gen kriye, lè gen angwas, ou toujou manifeste. Lè gen dezespwa, lè tout pòt sanble l fèmen, ou toujou manifeste. Ou te manifeste glwa ou, Senyè. Ou te manifeste otorite ou nan ministè ou pandan sou tè a, Senyè. E piske ou gen menm pouvwa, menm otorite a, tanpri, manifeste glwa ou. Ou wè angwas yo, ou wè tristès yo, ou wè pè yo, ou wè gen krent, notre Dieu. Il y a péril dans la demeure, mais tu es le Seigneur des Seigneurs. Nou priye ou va entèveni. Donne la consolation, donne la force, notre Dieu. Bay kouraj a sa yo ki dekouraje. Releve sa yo ki ap tonbe an defayans. Pèmèt ke yo kapab pran lanvòl kòm lèg. Yo va vole odesi e yo va plane odesi de tout bèt k ap nwi lavi yo, Pè. Nou priye pou notre pays. Nou konnen ke ou gen yon plan. Nou konnen ke w ap aji. Sèl sa nou mande w, Pè Toupwisan. Ou wè jan mechan yo ap planifye. Ou wè sa y ap planifye. Ou wè konplo a, notre Dieu, l pa sèlman sou teren an, men li lokal, li rejyonal, li entènasyonal. N ap mande w fè wout pou pèp ou a pase. O, tande kri legliz ou ki ap priye nan peyi sa a, Pè Toupwisan. Tande kri yo, Senyè. Rien n'est impossible à toi. Si w te ka fè Pyè pase atravè miray yo, pase atravè pòt ki te fèmen yo, ebyen, Senyè, tout pòt ke yo vle fèmen pou nou, tout baryè ke yo vle mete devan nou, n ap mande w fè nou pase atravè yo menm. Non sèlman w konn fè moun pase atravè miray yo, men notre Dieu, si telle est ta volonté tou, ou kapab kraze tout konplo, tout pòt ki bare nou yo, tout pòt ke yo erije, tout kote yo mete wòch pou bare n, pou n pa pase a, notre Dieu, ou kapab fè yo, ou kapab kraze yo, ou kapab detwi yo, e fè pèp ou a pase a men fòt e a bras etandi. Senyè, nou ta renmen nan jenerasyon pa nou an, pou nou wè chanjman tan espere a, pou nou wè renouvèlman de peyi sa a, Pè Toupwisan. N ap mande w aji, nou vle tande de lòt nouvèl, notre Dieu. Twòp nouvèl nou tande koze nou chagren, men nou priye w kapab fè kichòy. Nou priye pou frè nou yo ki ap sibi tout kalite soufrans nan tout kwen latè, espesyalman an Amerik di Nò, k ap viv avèk enkyetid, k ap viv avèk pè, yo pa konn ki desizyon k pral pran. Nou priye, notre Dieu, ou kapab aji, ou kapab aji pwisamman pou yo, Senyè, paske w se Bondye ki konn fè wout, kote k sanble k pa ta ka gen wout, kote k sanble k pa ta dwe gen wout, ou fè wout, ou va fè wout pou yo menm, notre Dieu. Les dossiers qui sont bloqués, ou va debloke yo. Des processus qui en cours, notre Dieu, ki sanble gen obstak ladan, ou va retire obstak la, ou va fè wout, notre Dieu, pou pèp ou a, Pè Toupwisan, e yo va selebre non w. Nou priye pou otorite ki etabli nan peyi nou, piske pawòl ou mande pou nou fè sa. Nou priye ou kapab ba yo sajès, ou kapab ba yo direktiv, notre Dieu, car le cœur de l'homme est tortueux, mais toi, tu connais, tu sondes les cœurs et les reins. Zye nou, panse nou, o kè nou, notre Dieu, kapab di nou bagay ki diferan, men ou menm ou konn poukisa. O, ou di, tes voies ne sont pas nos voies, tes pensées ne sont pas tes pensées. Oh, tes pensées sont impénétrables, Seigneur. Gen bagay ke w fè ki kapab parèt, notre Dieu, pa bon pou nou menm, men ou menm ou konn poukisa. E pi devan n ap konprann. Ede nou a alinye nou, notre Dieu, a panse w e volonte w. Ede nou a alinye w avèk vwa nou, Seigneur, notre Dieu. Ede nou a alinye nou a vizyon ke w genyen an. Konsa nou va konnen tout sa w fè, ou fè l pou byen nou, paske pa gen mal nan ou menm, Senyè. Nou repete toutan, toutes choses concourent au bien de ceux qui t'aiment, puisque nous t'aimons, ou va fè mal la tounen byen pou nou. Pase nan tout gran otorite kote k ap pran desizyon yo, pèmèt ke lasajès kapab rantre, plase moun pa w, notre Dieu, plase moun pa w, notre Dieu. Lè desizyon ap pran, lè de bagay ap di ki kapab fè tout moun soufri, va gen yon vwa de sajès ki va leve. Wi, encore une fois, Seigneur, nous voulons chanter ton grand amour. Nous chanterons toujours ton grand amour, car ton amour est éternel. Osi lontan ke nou gen souf nan nou, osi lontan ke nou gen lavi nan nou, nou p ap sispann chante lanmou w, paske lanmou w se li menm ki fè nou moun ke n ye jodi a. Nou beni non w, nou egzalte non w e nou glorifye w, Père Tout-Puissant. Nous te prions au nom de Jésus, notre Sauveur, notre Rédempteur, lui qui nous aime éternellement. Amen et amen. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Mèsi, Senyè. L'amour de Dieu pour nous est vrai, l'amour de Dieu pour nous est éternel. E menm jan Pòl te ekri, l di, qui nous séparera de l'amour de Dieu manifesté en Jésus-Christ? Li ka difisil pou konprann, o, nan sitiyasyon ke w ye a, on moun ap di w ke Bondye renmen w, pandan ke les choses sont difficiles, pandan ke ou pa wè aveni, pandan ke ou wè tout kalite obstak, men rappelle-toi que Dieu t'aime et c'est à cause de son amour ki fè sitiyasyon w ap travèse a pa t tiye w. Paske si l pa t renmen w, gen van k te vante kont lavi w, se te pou detwi w. Men lanmou Bondye pou ou sèvi de paravan, lanmou Bondye pou ou pare kou a, li pare kou a pou ou, ou pa konnen l, ou pa sibi sekous la jan pou l ta vini an. Lanmou ke Dye gen pou ou pa gen anyen ki ka separe w de li menm. Lanmò, la souffrance, la richesse, la gloire, la pauvreté, rien ne peut nous séparer de l'amour de Dieu manifesté en Jésus-Christ. Nou te pèdi, l jwenn nou, nou t ap kriye l konsole nou, e l fè tou sa akoz de son amour. Pa paske nou pafè, pa paske nou fè tout sa ki dwat, pa paske nou fè tout sa ki bon, men il nous aime malgré nous, e lanmou l gen pou nou fè nou, fè l reponn a priyè nou. Kontinye viv, ou dwe viv e w ap viv, paske le Dieu des cieux t'aime. Pa kite lavi a fè w konprann ke w dwe tiye tèt ou, ou dwe demisyone. Dieu t'aime. Il y a quelqu'un qui t'aime. Mwen ka di w ke m renmen w e mwen trayi w, mwen ba w kou, mwen ba w kou ki mete w nan tristès. Men Dieu lui-même, li di w ke l renmen w e li renmen w pou l ba w lavi. Li renmen w pou l fè w viv. Le voleur est venu pour égorger, tuer et détruire. Mais Dieu, akoz de lanmou l gen pou nou, Jezi, akoz de lanmou l gen pou nou, li bay lavi l pou nou, afin ke n gen lavi, e lavi an abondans. Ou gen pou viv, ou dwe viv, e w ap viv, paske Bondye ki fè syèl la ak tè a, li renmen w, e anyen pa ka. Je chanterai ton grand amour, l'hiver, l'été, la nuit, le jour, car cet amour est éternel, si grand et pourtant si réel, si grand et pourtant si réel, toujours, toujours, je chanterai ton grand amour, toujours, toujours, je chanterai ton grand amour. Je chanterai dès le matin, quand tout est clair sur mon chemin. Je veux aussi chanter le soir, quand la nuit vient, quand tout est noir, quand la nuit vient, quand tout est noir, toujours, toujours, je veux chanter ton grand amour. Toujours, toujours, je veux chanter ton grand amour. Je veux chanter sans me lasser. Tu m'as aimé, toi bon berger. J'ai pleuré, tu m'as consolé. J'étais perdu, tu m'as trouvé. J'étais perdu, tu m'as trouvé. Toujours, toujours, je chanterai. chanterai ton grand amour toujours, toujours, je chanterai ton grand amour. Je veux chanter sans me lasser. Tu m'as aimé, toi bon berger. J'ai pleuré, tu m'as consolé. J'étais perdu, tu m'as trouvé. J'étais perdu, tu m'as trouvé. Toujours, toujours, je veux chanter ton grand amour. Toujours, toujours, je veux chanter ton grand amour. Je chanterai quand ton enfant est menacé de l'ouragan, car vents et flots sont mesurés et par ta main sont dirigés, et par ta main sont dirigés. Toujours, toujours, je chanterai ton grand amour. Toujours, toujours, je chanterai ton grand amour. Oui, Seigneur, nous avons un sujet de gloire, nous avons un sujet pou nou gen, pou nou selebre, pou nou chante. Nou ka chante lanmou lè n leve le maten, nou chante l a midi, nou chante l aswè, car ton amour est vrai, ton amour est éternel pour nous. Dieu Tout-Puissant, Papa nou ki nan syèl yo, nan non Jezikri, Sovè nou ak Senyè nou, nou apwoche devan w, nou beni w, nou egzalte w. Oui, tu es le Dieu qui nous aime malgré nous. Ou renmen nou, notre Dieu, menm lè avan nou te konn viv jan n te pito, nou te konn viv pou tèt nou. Men sa pa t anpeche ke w renmen nou, ou tèlman renmen nou, se sa k fè w chèche nou, ou twouve nou. Nan moman de tristès, nan moman dangwas, kote te gen vid nan nou, ou chèche nou, ou konble l. Nou di w mèsi pou sa, Senyè, nou beni non w. Mèsi pou bonte ou, mèsi pou mizerikòd ou, mèsi pou konpasyon ou ki pa epwize. Mèsi paske w renouvle yo pou nou lòt fwa jodi a ankò, Senyè. Merci pour le souffle, merci pour l'être et le mouvement. Merci pour la vie physique que nous avons et la vie éternelle que nous avons reçue grâce au sacrifice du calvaire. Nou gen l'espérance de la vie éternelle e nou gen posibilite pou nou rantre nan prezans ou, pou nou apwoche devan twòn ou. Nou di w mèsi, Senyè, malgre nos fautes, nos manquements, nos faiblesses, ou p ap mete nou deyò paske nou apwoche nan non Jezikri, le sacrifice parfait, li menm ki te ofri vi l an ranson pou nou. Nou apwoche, se sa k fè nou mande w lave nou, pwòpte nou e pirifye nou, e chak jou mete nou nan kondisyon, Senyè, pou n fè sèvis pou ou chak jou. Mete nou nan kondisyon, Senyè, pou nou kapab reflete glwa ou pami sila yo ki pa konnen w. Chak jou nan vi nou, mete nou nan kondisyon, Senyè, pou nou kapab yon reflè de pwisans ou, de otorite ou, de bonte ou, de lanmou ou, de mizerikòd ou parmi les hommes sur cette terre. Mete nou nan kondisyon, Senyè, afen ke lwanj nou yo, adorasyon nou, priyè nou yo kapab monte devan w kòm yon pafen de bòn odè. Mete nou nan kondisyon, Senyè, pou nou kapab de vrè disip, pou nou kapab de vrè anbasadè di wayòm de limyè ke nou di ke nou apateni a li menm nan. Mete nou nan kondisyon, Senyè, afin ke nou kapab vrè sèl la ke w rele nou an, ou di nou se sèl de la tè. Mete nou nan kondisyon pou nou briye pou ou menm, Senyè, paske w di nou se limyè di mond. Si nou rete konekte avè w, Senyè Jezi, ou menm ki se lalimyè, nou va emèje, nou va bay limyè tou notre Dieu de nou menm, kapab emèje limyè, Pè Toupwisan, piske ou se limyè, Senyè, e ou rele nou limyè di mond. Sa vle di ke nou dwe reflete w pandan ke nou sou tè a. Mete nou nan kondisyon, Senyè, pou nou kapab fè tout bagay sa yo, paske avèk fòs pa nou, avèk kapasite nou, nou p ap kapab, Senyè. Wi, nou vle chante lanmou, nou vle chante lanmou. Gen anpil nan nou ki pa t janm eksperimante ce qu'est l'amour vrai. Kote gen de moun ki di ke yo te renmen nou, e moun sa yo koze nou chagren, moun sa yo koze nou touman, ke sa swa paran, ke se zanmi, ke se moun ki bò kote nou, moun nou grandi avè yo, moun ki te swadizan la pou nou, yo dechire kè nou. Nou genyen, notre Dieu, des angoisses, des soucis et des douleurs ke nou ap pote, paske notre Dieu, swadizan de moun ki te renmen notre Dieu, koze nou tò, koze nou chagren, men nou apwoche nan prezans ou, nou gen yon rezon pou n chante, nou vle chante toutan, lè n dòmi, lè n leve, lè tout bagay ale byen, lè gen van ki menase nou, ede nou a sonje ke se ou menm ki dirije yo, ou gen kontwòl sou yo, nou ka chante lanmou, se akoz de lanmou ki fè w p ap kite van an kraze bak lavi nou, se akoz de lanmou ou p ap kite tanpèt la, oh, fè nou fè nofraj, se akoz de lanmou ki fè w p ap kite ènmi an triyonfe sou nou, se akoz de lanmou ki fè w padone peche nou, ou pa enpite nou salè inikite nou yo, se akoz de lanmou ki fè w bliye, ou ekate menm jan loryan elwanye de loksidan, ou elwanye de nou transgresyon nou yo, se akoz de lanmou, Seigneur notre Dieu, ki fè ke w ap padone peche nou yo, se akoz de lanmou ki fè w ap geri n de tout enfirmite nou yo, Seigneur notre Dieu. Oh, comme tu aimais Lazare et tu aimais aussi ses sœurs, se sa k fè w te tèlman lanmou te manifeste e la rezirèksyon te fèt, Seigneur notre Dieu. Ebyen, akoz de ton amour, ou va geri n de tout enfirmite nou yo, de tout maladi nou yo, Senyè. Ke medsen ta di gen tretman ou pa, ke medsen ta di pa gen lespwa, ke medsen ta di tout est fini, akoz de ton amour, ou kapab fè kichòy pou nou. Ou te manifeste lanmou, konpasyon e mizerikòd ou pou la veuve de Naïn, lè yo t ap mennen pitit li a al antere. Ou te konprann doulè li, ou te emu de konpasyon. Akoz de lanmou ke w te genyen, ou te fè yo mete l atè, l te leve, l te kanpe. Se akoz de lanmou ke w te genyen nan kè w, notre Dieu. Lè tout moun t ap akile, lè tout moun t ap akize cette femme pécheresse, men lè l t ap vide dlo nan zye l yo, li te seche pye w ak cheve, li te vide pafen sou pye w, li te bo pye w, Seigneur notre Dieu. Lanmou nan kè w pou li menm, Seigneur, te fè ke stati l te chanje. Ou te di kèlkeswa kote levanjil ap preche, o Senyè, yo va lonmen non fanm sa. Se paske w te gen lanmou nan kè w. Lè Farizyen yo te pote fanm nan, yo te kenbe an adiltè, lè yo t ap akile l, lè yo t ap kondane l, lanmou te fè l soti nan kondanasyon. Lanmou te fè l soti nan, o, lapidasyon ke l te pral fè fas avèk li a. Ebyen, Senyè, pou nou jodi a ki anfas avèk akizasyon, lanmou, Pè, kapab releve, o, santans lan pou nou menm, Senyè. Lanmou kapab padone, lanmou ka retire kondanasyon ki sou pitit ou yo, Senyè. Genyen sosyete a ap kondane, genyen se fanmi k ap kondane yo, genyen se moun ke yo konnen k ap kondane yo, genyen se legliz kote yo mache k ap kondane yo. Men n ap mande w, Pè, menm jan w te fè, ranpli damou, Senyè Jezi, ou te di l, o, mwen menm tou m pa kondane w, men ale e pa peche ankò. Senyè, nou gen sètitid ke lanmou ki te manifeste pou fanm sa a te ba l konviksyon pou l te chanje lavi l. Ebyen, Senyè, manifeste lanmou w nan lavi nou. Ranpli kè nou avèk lanmou. I anvayi kè nou avèk lanmou. Konsa nou va gen degou, nou va gen hèn pou sa ke w pa renmen. Nou va gen degou, nou va gen hèn pou le peche. Nou va gen degou, nou va gen hèn pou transgresyon, pou inikite yo. Nou va gen degou, notre Dieu, pou dezobeyisans. Anvayi kè nou avèk lanmou. Nou pa vle sèlman. sèlman chante lanmou, men nou vle viv lanmou, notre Dieu. Nou vle viv lanmou pou nou konnen ke kè nou pa gen vid ke ènmi an pral antre. N ap mande w konble tout vid ki nan lavi nou, Senyè, avèk ton amour, afin ke nou kapab vin konplè e anyen nan mond sa a p ap ebranle nou, anyen nan mond sa a p ap fè tèt nou pati, paske nou konnen ke notre Dieu, puisque le Dieu des cieux nous aime, nous n'avons rien à craindre, nous n'avons rien à avoir peur. Pa gen moun pou nou pè, notre Dieu, car tu es Dieu et tu nous aimes, et ton amour pour nous est éternel. Remplis nos cœurs de ta présence, remplis nos cœurs de ton amour, remplis nos cœurs de ton amour, Seigneur. E chak fwa nou ta ka panse pou nou fè sa ki mal, ede n sonje a lanmou ki te manifeste pou nou, e lanmou an te manifeste nan yon fason ekstraòdinè. Lanmou pou nou te lakoz ke w te soufri yon mò onte. Lanmou ou pou nou te lakoz ke w te pann sou bwa, yo te kloure men w, kloure pye w. Lanmou pou nou te aksepte ke yo te imilye w, yo te flajele w. Se paske w te tèlman renmen nou. Ebyen, chak fwa ke tantasyon vin sou nou, chak fwa ke nou ta genyen panse pou nou reponn di tak o tak, chak fwa nou gen panse pou nou ta reyaji pa rapò a yon seri de bagay moun fè nou mal, ede nou a sonje ke lanmou pou nou te lakoz ke w te soufri. Ede nou a sonje sa e nou va chanje de konpòteman e datitid akoz de ton amour, Seigneur. Nou apwoche avèk frè nou yo, sè nou yo. Nou pa konnen nan ki stage ke maladi ke yo genyen an li ye. Nou pa konnen ki ògàn ki pa fonksyone byen. Nou pa konnen ki kote doulè la ye. Genyen ki ap complain, notre Dieu, ki gen yon doulè nan do. Yo gen yon doulè, yo fè MRI, yo fè scanner, yo fè tout kalite tès, notre Dieu. Medsen an pa ka wè kisa ki lakoz ke gen doulè sa. Men doulè la, li ensipòtab. Piske do w te flajele, piske w te resevwa kout raso nan do w, e pawòl ou di nou ke pa meurtrissure ou yo, nou geri, nou priye ke notre Dieu, à cause de ton amour, ou va touche yo, notre Dieu, e doulè sa va ale. Genyen ki gen yon migrèn kwonik, Senyè, malgre yo pran tout kalite painkiller, yo pran tout medikaman, yo mete yo nan aparèy sofistike, doktè tanto di l wè yon bagay, tanto di l pa wè l, men doulè la toujou la. Nou priye, Senyè, piske yo te kouwone w depin, fwon w te pèse, tèt ou te pèse, yo te pèse fwon ou, notre Dieu, ak kouwòn nan, li te rantre nan kràn ou. Ebyen, notre Dieu, akoz de san ki te vèse a, nou priye, ou kapab touche tout sila yo ki gen migrèn kwonik, Senyè, e ke doulè la kapab ale, paske tu t'es chargé de nos péchés, de nos souffrances, de nos iniquités, de notre honte, Senyè, ou te chaje yo a la kwa. Nou priye, Senyè, pou sila yo, Pè Toupwisan, ke medsen di yo wè mas, notre Dieu, genyen fi, notre Dieu, medsen di yo yo santi des boules, lè yo fè egzamen pou yo, notre Dieu, yo santi des mas nan sen yo, e sa twouble yo, Senyè. Genyen medsen dyagnostike, yo wè des kis, notre Dieu, nan aparèy repwodiktè yo, yo wè des mas, yo wè des boules, notre Dieu. Nou priye ke yo kapab disparèt, ke yo ale dans le précieux nom de Jésus, paske quand tu parles, Seigneur, ou te pale a figye a, piske l pa t pwodiktif, li te okipe latè initilman, ou te pale e l te seche jouk nan rasin. Ebyen, kèlkeswa sa medsen ta wè a, Pè Toupwisan, pèmèt ke nan pwochen randevou a, medsen an ka di l pa ka konprann, paske sa l te wè a, anomali ke l te wè a, li pa wè l ankò, pwogresyon ke l te wè, ke mas la t ap pran, gwosè yo te wè l la, kòman l fè shrink, nou va repete, Senyè, c'est de l'Éternel que cela est venu. Senyè, nou priye pou tout sa medsen yo di ki gen kansè, ce mal qui fait ravage, Pè. Nou priye ou kapab aji pwisaman. Rien n'est impossible à l'Éternel, le Dieu des cieux. Ou se Bondye ki konn geri, ou se Bondye ki te geri, ou se Bondye ki geri, e ou se Bondye ki ap toujou geri, car tu es le même hier, aujourd'hui et éternellement. O, lè gen soufrans, lè gen kriye, lè gen angwas, ou toujou manifeste. Lè gen dezespwa, lè tout pòt sanble l fèmen, ou toujou manifeste. Ou te manifeste glwa ou, Senyè. Ou te manifeste otorite ou nan ministè ou pandan sou tè a, Senyè. E piske ou gen menm pouvwa, menm otorite a, tanpri, manifeste glwa ou. Ou wè angwas yo, ou wè tristès yo, ou wè pè yo, ou wè gen krent, notre Dieu. Il y a péril dans la demeure, mais tu es le Seigneur des Seigneurs. Nou priye ou va entèveni. Donne la consolation, donne la force, notre Dieu. Bay kouraj a sa yo ki dekouraje. Releve sa yo ki ap tonbe an. defayans. Pèmèt ke yo kapab pran lanvòl kòm lèg. Yo va vole odesi e yo va plane odesi de tout bèt k ap nwi lavi yo, Pè. Nou priye pou notre pays. Nou konnen ke ou gen yon plan, nou konnen ke w ap aji. Sèl sa nou mande w, Pè Toupwisan. Ou wè jan mechan yo ap planifye, ou wè sa y ap planifye, ou wè konplo a, notre Dieu, li pa sèlman sou teren an, men li lokal, li rejyonal, li entènasyonal. N ap mande w fè wout pou pèp ou a pase. O, tande kri legliz ou ki ap priye nan peyi sa a, Pè Toupwisan. Tande kri yo, Senyè. Rien n'est impossible à toi. Si w te ka fè Pyè pase atravè miray yo, pase atravè pòt ki te fèmen yo, ebyen, Senyè, tout pòt ke yo vle fèmen pou nou, tout baryè ke yo vle mete devan nou, n ap mande w fè nou pase atravè yo menm. Non sèlman w konn fè moun pase atravè miray yo, men notre Dieu, si telle est ta volonté tou, ou kapab kraze tout konplo, tout pòt ki bare nou yo, tout pòt ke yo erije, tout kote yo mete wòch pou bare n pou n pa pase a, notre Dieu, ou kapab fè yo, ou kapab kraze yo, ou kapab detwi yo, e fè pèp ou a pase a men fòt e a bras etendu. Senyè, nou ta renmen nan jenerasyon pa nou an, pou nou wè chanjman tan espere a, pou nou wè renouvèlman de peyi sa a, Pè Toupwisan. N ap mande w aji, nou vle tande de lòt nouvèl, notre Dieu. Twòp nouvèl nou tande koze nou chagren, men nou priye w kapab fè kichòy. Nou priye pou frè nou yo ki ap sibi tout kalite soufrans nan tout kwen latè, espesyalman an Amerik di Nò, k ap viv avèk enkyetid, k ap viv avèk pè, yo pa konn ki desizyon k pral pran. Nou priye, notre Dieu, ou kapab aji, ou kapab aji pwisamman pou yo, Senyè, paske w se Bondye ki konn fè wout, kote k sanble k pa ta ka gen wout, kote k sanble k pa ta dwe gen wout, ou fè wout, ou va fè wout pou yo menm, notre Dieu. Les dossiers qui sont bloqués, ou va debloke yo. Des processus qui en cours, notre Dieu, ki sanble gen obstak ladan, ou va retire obstak la, ou va fè wout, notre Dieu, pou pèp ou a, Pè Toupwisan, e yo va selebre non w. Nou priye pou otorite ki etabli nan peyi nou, piske pawòl ou mande pou nou fè sa. Nou priye ou kapab ba yo sajès, ou kapab ba yo direktiv, notre Dieu, car le cœur de l'homme est tortueux, mais toi, tu connais, tu sondes les cœurs et les reins. Zye nou, panse nou, o kè nou, notre Dieu, kapab di nou bagay ki diferan, men ou menm ou konn poukisa. O, ou di, tes voies ne sont pas nos voies, tes pensées ne sont pas tes pensées. Oh, tes pensées sont impénétrables, Seigneur. Gen bagay ke w fè ki kapab parèt, notre Dieu, pa bon pou nou menm, men ou menm ou konn poukisa. E pi devan n ap konprann. Ede nou a alinye nou, notre Dieu, a panse w e volonte w. Ede nou a alinye w avèk vwa nou, Seigneur, notre Dieu. Ede nou a alinye nou a vizyon ke w genyen an. Konsa nou va konnen tout sa w fè, ou fè l pou byen nou, paske pa gen mal nan ou menm, Senyè. Nou repete toutan, toutes choses concourent au bien de ceux qui t'aiment, puisque nous t'aimons, ou va fè mal la tounen byen pou nou. Pase nan tout gran otorite kote k ap pran desizyon yo, pèmèt ke lasajès kapab rantre, plase moun pa w, notre Dieu, plase moun pa w, notre Dieu. Lè desizyon ap pran, lè de bagay ap di ki kapab fè tout moun soufri, va gen yon vwa de sajès ki va leve. Oui, encore une fois, Seigneur, nous voulons chanter ton grand amour. Nous chanterons toujours ton grand amour, car ton amour est éternel. Osi lontan ke nou gen souf nan nou, osi lontan ke nou gen lavi nan nou, nou p ap sispann chante lanmou w, paske lanmou w se li menm ki fè nou moun ke n ye jodi a. Nou beni non w, nou egzalte non w e nou glorifye w, Père Tout-Puissant. Nous te prions au nom de Jésus, notre Sauveur, notre Rédempteur, lui qui nous aime éternellement. Amen et amen. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Merci Seigneur. L'amour de Dieu pour nous est vrai. L'amour de Dieu pour nous est éternel. E menm jan Pòl te ekri, l di, qui nous séparera de l'amour de Dieu manifesté en Jésus-Christ? Li ka difisil pou konprann, ou nan sitiyasyon ke w ye a, on moun ap di w ke Bondye renmen w, pandan ke les choses sont difficiles, pandan ke ou pa wè aveni, pandan ke ou wè tout kalite obstak, men rappelle-toi que Dieu t'aime et c'est à cause de son amour ki fè sitiyasyon w ap travèse a pa t tiye w. Paske si l pa t renmen w, gen van k te vante kont lavi w, se te pou detwi w. Men lanmou Bondye pou ou sèvi de paravan, lanmou Bondye pou ou pare kou a, li pare kou a pou ou, ou pa konnen l, ou pa sibi sekous la jan pou l ta vini an. Lanmou ke Dye gen pou ou pa gen anyen ki ka separe w de li menm. Lanmò, lasoufrans la richesse, la gloire, la pauvreté, rien ne peut nous séparer de l'amour de Dieu manifesté en Jésus-Christ. Nou te pèdi, l jwenn nou, nou t ap kriye, l konsole nou, e l fè tou sa akoz de son amour. Pa paske nou pafè, pa paske nou fè tout sa ki dwat, pa paske nou fè tout sa ki bon, men il nous aime malgré nous, e lanmou l gen pou nou fè l reponn a priyè nou. Kontinye viv, ou dwe viv e w ap viv, paske le Dieu des cieux t'aime. Pa kite lavi a fè w konprann ke w dwe tiye tèt ou, ou dwe demisyone. Dieu t'aime. Il y a quelqu'un qui t'aime. Mwen ka di w ke m renmen w e mwen trayi w, mwen ba w kou, mwen ba w kou ki mete w nan tristès. Men Dieu lui-même, li di w ke l renmen w e li renmen w pou l ba w lavi. Li renmen w pou l fè w viv. Le voleur est venu pour égorger, tuer et détruire. Men Dieu, akoz de lanmou l gen pou nou, Jezi, akoz de lanmou l gen pou nou, li bay lavi l pou nou, afin ke n gen lavi, e lavi an abondans. Ou gen pou viv, ou dwe viv e w ap viv, paske Bondye ki fè syèl la ak tè a, li renmen w, e anyen pa ka anpeche ke l renmen w. Bèje mwen se yon wa damou, bonte li p ap janm fini. E se li menm ki sovè mwen, mwen p ap janm manke anyen. Kote dlo a koule pi fre, se la li va kondwi mwen. E se kote zèb yo pi bèl, li mete patiraj mwen. Bèje mwen se yon wa damou, bonte li p ap janm fini. E se li menm ki sovè mwen, mwen p ap janm manke anyen. Kote dlo a koule pi fre, se la li va kondwi mwen. E se kote zèb yo pi bèl, li mete patiraj mwen. Mwen te foulè, mwen te kite l, men li menm ale chèche. Se sou zepòl li li pote m, byen kontan ak li m tounen. Kote dlo a koule pi fre, se la li va kondwi mwen. E se kote zèb yo pi bèl, li mete patiraj mwen. Menm si mwen wè lanmò anfas, mwen pa pe pè yon ti kras. Gran baton ou ap pwoteje m, kwa ou devan ap gide m. Kote dlo a koule pi fre, se la li va kondwi mwen. E se kote zèb yo pi bèl, li mete patiraj mwen. Ou ranje yon si bèl kouvè pou mwen devan tout ènmi m. Ou manje ak mwen, ou ban m bwè de sèl syèl la sèl genyen. Kote dlo a koule pi fre, se la li va kondwi mwen. E se kote zèb yo pi bèl, Li mete patiraj mwen. Ou ranje yon si bèl kouvè pou mwen devan tout ènmi m. Ou mache ak mwen, ou ban m bwè, ou satisfè tout bezwen m. Kote dlo a koule pi fre, se la li va kondwi mwen, e se kote zèb yo pi bèl, li mete patiraj mwen. Nenpòt kisa ki ka rive jouska lafen m ap swiv ou. Epi nan syèl la m a chante gras ou ki p ap janm fini. Kote dlo a koule pi fre, se la li va kondwi mwen, e se kote zèb yo pi bèl, li mete patiraj mwen. Bon Sauveur et Berger fidèle, que ton nom soit béni, que ton nom soit glorifié. Non pas à nous, Éternel, non pas à nous, mais à ton nom donne gloire à cause de ta bonté et de ta fidélité. Papa nou ki anwo nan syèl la, nan non Jezikri, Sovè nou ak Senyè nou, nou apwoche kote w, nou beni non w, nou rann ou aksyon de gras, nou di w mèsi, Senyè. Merci pour l'être et le mouvement. Merci, Seigneur, pour le souffle de vie que nous avons. Mèsi, Senyè, paske w pèmèt nou yon lòt jou ankò, e chak fwa nou yon lòt jou, kè nou kontan paske nou konnen gen yon okazyon pou pwouve nou bonte w e mizerikòd ou, paske yo renouvle pou nou menm chak maten. Se yon lòt okazyon ankò pou pwouve nou lanmou w, Senyè notre Dieu, pou nou eksperimante lanmou w, pou nou eksperimante gras ou, pou nou eksperimante padon w, pou nou eksperimante pasyans ou, notre Dieu. Oh, nou di w mèsi, Senyè, pou ce cadeau qu'est le présent. Nou egzalte w e nou glorifye w. Les morts ne te célèbrent pas, Seigneur. Le séjour des morts, li pa gen louwanj pou ou. C'est à nous les vivants qui respirons, qui ont le souffle de vie, ki gen pou devwa pou nou louwe w, pou nou egzalte w. E sa k fè nou p ap kite okazyon an pase pou nou pa di konbyen ou gran. Nou p ap kite okazyon an pase pou nou pa di konbyen w mèveye, nou p ap kite okazyon an pase pou nou pa chante louwanj ou, pou nou pa di que notre Dieu règne encore, il est merveilleux, il est grand, nul n'est comparable à lui. Senyè, nou beni w, nou glorifye w, e nou apwoche nan prezans ou, Seigneur notre Dieu, tel que nous sommes, toi qui nous sondes et qui nous connais. Ou konnen panse nou yo, ou konnen dezi nou yo, ou konnen aksyon nou yo, ou konnen konpòtman sekrè e konpòtman devwale, ou konnen defo sekrè e defo devwale. Piske w se Bondye nou, Pè, nou mande w fè nou gras, lave nou e padone n de toute souillure, de nos fautes cachées, de nos fautes dévoilées, cachées. Oh notre Dieu, et sues de tout le monde, nou mande w padon pou yo e nou mande w fè gras paske notre Dieu, notre Père, ou se Bondye ki kapab fè tout bagay. Lakay ou pa gen ombre de variation. Ce que tu as fait dans le temps, tu peux le faire aujourd'hui e w ap toujou ka fè l. Nou apwoche nan prezans ou, Senyè. David te ekri que l'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. E nou apwoche kote w, bèje fidèl, piske w se bèje nou tou, Senyè. Ou te deklare ou menm menm pèsonèlman, Senyè Jezi, que le voleur est venu pour égorger, tuer et détruire, mais toi, le bon berger, tu es venu afin que tes brebis aient la vie et la vie en abondance. E ou te repete ankò, Senyè, di, je connais mes brebis, mes brebis me connaissent, mes brebis connaissent ma voix, la voix de l'étranger, yo p ap swiv. E men nou apwoche, bèje fidèl, nou apwoche, bèje san parèy, nou apwoche, sèl vrè e bon bèje, nou apwoche mache devan ou, Senyè. Nou vin remèt lavi nou, nou vin remèt tout panse nou, tout èt nou, notre Dieu, nou depoze yo à tes pieds. Senyè, menm jan le berger naturel, le berger humain, li pran swen mouton yo, à plus forte raison, ou menm ki se le berger exceptionnel, ou va kondwi nou, ou va pran swen, notre Dieu. Bèje a, li pwodwi, li pouvwa a brebi yo wout pou yo pase, li kondwi yo nan santye difisil, li pase devan, li pase dèyè, li pase adwat, li pase agoch, li la pou l pwoteje, pou dirije. E si lòm konnen pou l fè sa pou mouton l yo, menm jan David te deklare a Sayil, lè m t ap gade mouton papa m yo, lè bèt fewòs vin pou pran yo, Bondye m nan ban m fòs pou m retire yo nan bouch lyon yo, nan bouch lous yo, nan pat yo, nan grif yo, a pli fòt rezon, l ap ban mwen viktwa sur cet incirconcis. Ebyen, si David, antan kimen, te konn livre des luttes sans merci kont bèt fewòs, si David, antan kimen, li te konn pwoteje mouton papa l yo, a pli fòt rezon, Senyè, ou menm ki se le Dieu vivant, ou menm ki se le véritable, w ap garanti nou de danje, w ap pwoteje n kont ènmi an, w ap pwoteje n, notre Dieu. Gen pami nou, Pè, ki santi ke yo grafouyen. Gen pami nou, notre Dieu, lavi a koze yo des blessures, kote yo lage yo nan yon kwen, notre Dieu, y ap mande kiyès k ap panse yo. Ou menm, bon bèje fidèl, menm jan David di, tu oins d'huile ma tête. Sa vle di lè mouton an blese, lè tèt li blese, lè tèt li te pran nan pikan pou anpeche mouch ap nwi l, pou l pa frape tèt li nan woche yo, bèje a vide lwil, Senyè. Gen moun jodi a tèt yo cho, gen moun jodi a ki gen de blesi, gen moun nan yo, gen moun, notre Dieu, ki pran de kout grif nan men ènmi an, Pè. N ap mande w vini avèk lwil, vini avèk lwil gerisant ou an, vini avèk lwil adousisant ou an, Senyè, notre Dieu, e panse plè sa yo, panse blesi sa yo. Genyen se nanm ki blese, genyen se kò ki blese, genyen se lespri ki blese. Béni soit ton Saint-Nom, car tu es celui qui restaure nos âmes. Nou mande w vini avèk lwil la, bèje fidèl, vini avèk diven, menm jan le bon Samaritan te fè pou nonm nan ki te bat, yo te bat, ki te chita bò wout la, ki te blese. Tout moun te pase gade l, men l te vide diven avèk lwil. O Senyè, vini avèk diven, vini avèk lwil. O, panse blesi sa yo, panse plè sa yo, notre Dieu, plè emosyonèl sa yo, Pè Toupwisan, ki lakoz ke y ap kriye toutan, Pè, n ap mande w, vini avèk lwil en ce beau jour, Seigneur, notre berger, notre berger, notre berger fidèle, bon berger, bon berger, bon berger, vini avèk lwil, vini avèk diven, panse nos plaies, notre Dieu, panse nos plaies, panse nos plaies, panse nos plaies, e vide lwil, Senyè. Gen pami nou tèt yo cho, gen pami nou, notre Dieu, gen de deadline ki pral rive, gen pami nou, Senyè, gen de dat ke yo te bay ki pral rive, Pè, ki lakoz ke tèt yo cho. N ap mande w vini, vide lwil e kalme nou, vide lwil e kalme nou, vide lwil e kalme nou, Senyè. Gen nan nou menm, Pè, tèt nou cho paske medsen bay yon deklarasyon. Vide lwil, vide lwil, vide lwil e kalme nou, Senyè. Vide lwil ou a e kalme nou, Senyè, notre Dieu. Gen de blesi relasyonèl, gen de moun se nan de relasyon ke yo te ye, Senyè, kè yo brize, notre Dieu, yo desi, yo pran yon kou ba, Senyè, li vin rann ke yo vin mefyan, li vin rann, notre Dieu, ke yo pa ka fonksyone, li vin rann tankou yo paralize. N ap mande w an se jou vini avèk lwil, Senyè. Panse plè sa, panse plè sa, panse plè sa, panse plè sa, panse l, notre Dieu, et donne la paix, donne la joie à ton serviteur et à ta servante, notre Dieu, ke lajwa rantre nan kè yo, Pè Toupwisan. O Pè, genyen ki santi yo blese akoz de yon pèt, akoz de yon moun ke yo te kwè, yon moun yo te fè konfyans, yon moun yo pa t pè envesti avèk yo. E moun sa ankò tounen yon sotrèl, li manje rekòlt yo, li manje mwason yo. Pè, n ap mande w vini e panse blesi sa, panse e blesi sa, mete lwil, bon bèje, mete lwil, bon bèje, mete lwil, bon bèje, e rann yo lèzane ke lè sotrèl ont mangé, rann yo lèzane ke lè lokis ont mangé, rann yo lèzane ke le dévoreur a dévoré, Seigneur notre Dieu, notre Père, e yo va gen lajwa, yo va selebre non w. Wi, ou se bèje nou, ou se bèje nou, nou ka di nou p ap manke anyen. Se vre pou lasosyete, se vre pou antouraj nou, nou ka parèt de moun ki manke tout bagay, ki pa gen anyen, men t'avoir Jésus, c'est tout avoir. Nou chante toutan, nou jwenn nan Jezi la tout sa n t ap chèche, lapè, lajwa, menm lasante. E notre Dieu, se pa sa sèlman w bay, ou beni l'ouvrage de nos mains, ou fè wout avè. avèk nou. Se vre, sa ke nou ap tann nan, sa nou espere a gen dwa poko rive, men nan volonte w, nan plan w, Senyè, ou vle ke nou ere, ebyen ou se bèje nou. Nou kapab deklare pa lafwa ke nou p ap manke anyen, notre Dieu. Nou p ap manke anyen paske se ou menm ki gide nou. Menm jan mouton an pa gen pou l enkyete l de kote l ap dòmi, mouton an pa gen pou l enkyete l de kisa l pral manje, mouton an pa gen pou l enkyete l de ki dlo l pral bwè. Ebyen, notre Dieu, puisque tu es notre berger, ede nou a sispann enkyete nou pou anyen. Ede nou a sispann enkyete nou pou des futilités. Ede nou a sispann enkyete nou pou de bagay tanporè, notre Dieu. Sa w vle de nou menm, se pou nou swiv ou, se pou nou kite zye n fikse sou ou menm. Senyè, nou plenyen pou wout la, nou plenyen pou tout bagay, Senyè, san nou pa rann nou kont, pa gen wout ke mouton an pase, ke bèje a pa pase ladann, pourvu ke mouton an ap swiv wout ke bèje a met devan l lan, pourvu ke mouton an ap swiv wout l ap swiv bèje a, pa gen wout ke l pase, ke bèje a pa pase ladann deja. Ede nou a konprann, Senyè, les difficultés, les épreuves ke nou ap konnen jodi a, pou nou pa dekouraje, pou nou pa abandone, paske w pase ladann deja. Sèl sa nou gen pou n fè, se swiv ou e aksepte enstriksyon ke w ap ban nou yo, Senyè notre Dieu. Osi lontan ke nou aksepte enstriksyon ke w ban nou, nou pa gen pou nou enkyete nou, notre Dieu, des choses de cette terre, paske w ap pran swen de nou menm, Senyè. Yon bon bèje p ap kite mouton l mouri de fen. Yon bon bèje p ap kite mouton l mouri de swaf. Yon bon bèje p ap kite bèt fewòs manje mouton an. O, yon bon bèje, li p ap kite mouton an egare. Yon bon bèje, li p ap kite mouton an mache mache san l pa akòde l le repo. Ebyen, Senyè, tu es le bon berger. Nou konnen, Senyè, sa ki toumante nou an, sa ki twouble somèy nou an. Le moment viendra où tu nous accorderas le repos. Kote nou va kanpe, nou va di moun, nou te soufri ensomni, men Bondye ban nou viktwa, e Bondye fè nou repoze, nou kapab chante e glorifye non w, Senyè notre Dieu. Tu es notre berger. Pou tout sila yo ki santi yo sèl, tout sila yo ki santi pa gen moun k ap veye sou yo, raple yo en ce jour, Seigneur, que tu es leur berger et tu prends soin d'eux, tu prends soin d'eux, osi lontan ke yo aksepte rete nan twoupo a, osi lontan ke yo aksepte rete e swiv wout ke w fè avèk yo a, Senyè, ou va pran swen nou, Senyè. Nou tout ki ap enkyete n di landemen, nou tout ki ap enkyete n de jan n wè sitiyasyon mond lan ap ye, o ap devlope a, ou raple nou ke tu es le bon berger et tu as donné ta vie afin que nous ayons la vie et la vie en abondance. Se sa k fè nou pwoklame, nou deklare e pwofetize lavi, lavi zoye, lavi abondant sou lavi nou chak, car tu es notre berger. Oh, panse nos blessures, oins nou avèk lwil, Père Tout-Puissant, et fais déborder nos coupes, Seigneur notre Dieu. Fais déborder nos coupes, notre Dieu. Oh, fais déborder nos coupes, ke n jwenn lajwa, ke n jwenn lapè, ke n jwenn lavi, ke n jwenn sekirite, bonè, tant espéré, tant attendu. Fais déborder nos coupes, Seigneur. E lang nou va selebre, lang nou va glorifye. E kote n pase, n va di Letènèl se bon gadò nou. Se li ki fè de nou sa nou ye jodi a. Pè, nou priye pour notre pays, nou priye pou nos frères et sœurs éparpillés à travers le monde. Nou di w mèsi pou ce moment d'unité ki genyen. N ap mande w, pa kite ke se yon efori tanporè, notre Dieu, ke moman sa kapab sèvi de siman e pèmèt ke tout frè nou yo, kèlkeswa kote yo ye, non sèlman yo pote yon drapo, men pou yo konn kiyès ke yo ye, Senyè, pou yo pran desizyon, pou yo rann yo kont ke menm nan lè moman difisil, yo ka akonpli de grandes choses. Oh, pèmèt ke yo kapab konprann e sezi okazyon sa a pou yo reyalize, Seigneur notre Dieu, lè tout bagay parèt enposib, notre Dieu, ou se Bondye k konn leve. Menm jan tout moun ap pale, y ap di yon pakèt bagay, lè y ap pale, menm lè y ap fè konpliman, yo mete yon bagay, yon repwòch ladan l. Senyè, nan peryòd ki te pi difisil la, ou pran de jèn gason ki epapiye atravè plizyè kwen nan tè a, yo gen yon dezi pou yo reprezante peyi sa a. Enben, nou priye, Pè Toupwisan, ou va pèmèt ke tous ceux qui connaissent ton nom, kèlkeswa kote yo epapiye, fè de peyi sa a tounen yon fado pou yo, pou yo priye, pou yo apwoche, pou yo ini kè yo, nanm yo, lespri yo, endepandamman de denominasyon ke yo apateni, de kongregasyon ke yo mache, Ede yo a reyalize que quand le pays est en danger, que quand notre nom, quand le nom de notre peuple, li site mal, li afekte nou tout. Ede nou a gen yon sèl kè, menm jan Estè, malgre l te nan pozisyon dotorite, li te konprann si tout pèp la te afekte, li menm tou l t ap gen pwoblèm. Ede nou a konprann sa tou, notre Dieu. Peu importe stati ke nou ta genyen an, menm lè nou ta swadizan privilejye, nou ta gen de bagay ki pwoteje nou, men ede nou a sonje a kolektivite a, notre Dieu, paske lè peyi a leve, non nou leve, lè peyi a pale mal, tout moun afekte. Nou priye, notre Dieu, ou kapab fè kichòy pou pèp sa, ou va fè kichòy nan tè sa, ou va fè kichòy, notre Dieu, va gon réveil de conscience, ceux qui ne te connaissent pas, ou va fè yon bagay pase, e yo va vin gen lakrent, notre Dieu, yo va oblije vire fas gade w, pou yo di, L'éternel est Dieu, agis puissamment, e nou remèt peyi kote nou ap viv yo, kèlkeswa kote li ye, Lewòp la, Lafrik, ke l te an Amerik, notre Dieu, ke l te Lèzantiy, ke l nan Karayib, ke l nan Amerik Santral ou Amerik di Nò, nou remèt tout frè nou yo, sè nou yo nan men w, Pè. Veille sur eux, nou remèt gouvènman kote nou ap viv yo, Pè. Oh Dieu de gloire, plase dè moun ki va leve des voix de sagesse, plase dè moun ki va gen des visions, notre Dieu, olye pou yo blese, men yo va geri e yo va pote soulajman, pase nan tout nivo gouvènemantal yo, Pè, e plase moun pa w, Seyè notre Dieu, ki va pale, lè vwa sa yo va leve e chanjman va fèt, notre Dieu, pou kominote kote nou ap viv la, Pè Toupwisan. Wi, ou se bèje nou, nou p ap janm manke anyen. Non sèlman w ap kondwi nou, w ap pwoteje nou, w ap gide nou, w ap nouri nou, w ap pran swen nou, w ap akòde n le repo, e lè pye n ta vle glise pou n fè wout pa nou, w ap dirije nou, paske baton w nan la pou korije nou, baton w nan la pou dirije nou, Senyè. Tout sa yo ki bezwen direksyon, ba yo direksyon, paske w se bèje, se ou menm ki konn wout la, se ou ki konn kote w ap mennen nou. Senyè, anpil fwa nou konn panse wout la twò long, nou te dwe deja ap repoze, men nou repete toutan, Il nous fait reposer dans de verts pâturages. Il nous dirige près des eaux paisibles. Seigneur, il sa a pa lòt ke ou menm. Se ou menm k ap kondwi nou, k ap mennen n dans de verts pâturages. Se pa à nous de choisir nan patiraj ke nou vle, men toi, tu nous conduis dans de verts pâturages. Et c'est toi qui nous conduis près des eaux paisibles. Guide-nous, Seigneur, dirige-nous, e nou va swiv ou, nou va reyisi, nou va beni, nou va konnen, amen, le bonheur et la grâce, osi lontan ke nou rete kòm brebi lakay ou, e osi lontan ke nou admèt e soumèt anba otorite ou kòm bèje nou. Pè, tande kri nou, aji an notre faveur, beni nou, geri nou, transfòme nou, sove nou, pardonne nous, Seigneur notre Dieu. Nous te prions ainsi dans le précieux et beau nom de Jésus, notre Sauveur. Amen et amen. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Wi, Letènèl se bèje nou. Wi, Letènèl se defansè nou. Wi, Letènèl se gadyen nou. Wi, Letènèl se pwotektè nou. Sa ki pi enpòtan ankò, Letènèl se papa nou. Ki papa ki pa konn pran swen pitit? Ki papa ki pap fè menm sa ki enposib pou pitit li pa manke anyen? Ki papa ki pap pè fè nenpòt travay pou pitit li ka edike, avanse, pwospere, grandi? Ki papa, si papa natirèl ka fè tout sa? L'Éternel est notre Père. Le Dieu créateur du ciel et de la terre est notre Père. Il prendra soin de nous. Ou kapab gen enkyetid, nou tout gen yon sèten nivo denkyetid, nou tout gen yon sètèn kesyon ke nou ap poze tèt nou. Men jodi a, raple w ke Letènèl se bèje w. Se li ki va drese tab la pou ou anfas advèsè yo. Se li ki va wenn tèt ou ak lwil, ki va fè koup ou debòde. Se li ki va fè w repoze vers de verts pâturages et près des eaux paisibles. Bondye beni w, Bondye fòtifye w, Bondye gide w, Bondye konsole w. Ke Bondye kontinye gide w e ke ou menm ou rete nan twoupo a pou l mennen w kote li menm li deside pou l fè w repoze. Bondye beni w e bòn.